Atansyon, jenès ayisyen! Jodi an m vin fè yon sondaj. Mwen vin fè yon sondaj nan 3 kandida sa yo k anlè a. 3 jenn gason sa yo. Premyèman, nou genyen kòmandan Muscadin. Dezyèmman, nou genyen mesye Charlonè Joseph. Apre sa, nou genyen kòmandan Guy Philippe. Kiyès nan yo nou t ap chwazi bay pouvwa a? Kiyès nan yo n ap chwazi bay pouvwa a pou dirije peyi Dayiti? Pase nan kòmantè a. Koken pa ladan l. M di nou sa, koken pa ladan l. Fè kòmantè yo kout epi avèk senserite. Tanpri silvouplè, pataje videyo sa a paske nou rive nan lè fòk nou fè sa k rele sondaj pou n wè ki kote Team Guy Philippe la kanpe, ki kote jenès ayisyen kanpe. Pa bliye, Kòmandan Muscadin, Mesye Chalonè Joseph epi Kòmandan Muscadin. La nou genyen Kòmandan Guy Philippe. Nou konn sa l ye deja. Pa fè kòmantè yo long, pataje videyo a, like li, epi m ap tann nou la a kounya. Fè videyo sa viral pou mwen.